gen pou demen. Moun nan vin tou pre avè w, se li k ap siyone. L ap siyone, men souvan se o avè l ou t ap vann bòlèt. Vye yon moun de nos jours li ra kon boul bòlèt. L ap mache di l se bon zanmi w, enben se pou malè w. Dèfwa l chache konn tout orè w, zanmi se pou l bay lè w. Ki moun pou m fè konfyans? Si li kòm yon zanmi danfans. Ènmi an konn pa menm sou bò, se pwòp zanmi w k ap fin avè w. Y ap bwè avè w, fimen avè w, tout se may pou yo fin avè w. Pou yo fin avè w, se lè yo ta wè w kouche nan sèkèy. Moun sa pwòch avè w, se li ki prè pou sape kè w. Mwen pa gen pyès moun pou m fè konfyans sou tè sa, sou tè sa. Menm moun ki te pouse m atè sou tè sa, sou tè sa. Yo tout se trèt, man, yo tout se bèt, man. Fòk ou veye kò w, man, pou pa pran kout dwèt, man. Menm sa k ap rele viv jodi, demen se li k ap di aba. Si l pa trayi w yon jou lendi, l ap trayi w yon jou saba. Ki moun pou m fè konfyans? W ap mache di lòt moun mwen di. Ki moun pou m fè konfyans? Tout sa m gen. Alo, sa k gen la piti? Mwen anfòm wi. Ebyen nou la. Sòti m pral sòti wi. Oh ebyen ok, petèt lè m tounen m ka pase kote w. Ebyen ok. Ebyen, ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Ki moun pou m fè konfyans? Mwen non fè konfyans la, se li k ap danje pou demen. Moun nan vin pou pre avè w, se li k ap siyone. Mwen pa fè pyès moun konfyans, just mwen kwè nan sèl kreyatè a ki ban m liy direksyon pou m twouve wout chemen siksè a. Zanmi k ap bòykote w, konseye w pou ka ri malè w. Lè sa met gran may ret fonse pou yo regrete bonè w. Lanati p ap ka kont mwen paske nan Bib la li ekri, pa met konfyans nan pèsonn, pawòl sakre de Jezikri. Transfòme lavi an nou, retire kamarad nan kè nou, lè sa na va pwogrese, konsa peyi n ka va chanje tou. Ooh, sa k pretann di li se zanmi w, se li k ap fè konplo sou do w. Moun sa yo pi fasil pou yo peri w, ou vann mizè w pou veye zo w. Sa k di l ap toujou la pou ou a, s on bagay lakay ou li prefere. Pito ou viv selon ou menm, demen pou pa nan reziye w. Woy. Men djaz, men djaz, men djaz, men djaz, men djaz, men djaz, men djaz. Yo konn sa. Avan tou, m ap di w mèsi dèske w chwazi vin lakay mwen. Paske se pa tout moun k ap kite lakay yo pou vin lakay yon moun san ke l pa konn rezon ki fè l ap vini. Bon, rezon ki fè m fè w vini la jodi a, se jis ke ou konnen, sa fè plizyè fwa m ap obsève w sou katye a la, m wè w ap pase. Jis, m te pè apwoche w, men jodi a m jwenn okazyon an, m pa vle rate l. E jodi a, m kwè jodi a se ap dènye jou pou m devwale w sa ke m gen pou m di w la. M p ap ba w manti, m ap obsève w trè lontan e ou se yon moun ke m apresye anpil, m renmen fason w. Ou se yon moun, lè w nan katye a la, ou pa janm tande moun ap pale anpil, bagay sa yo, ou konprann. M p ap ba w manti, ou rive sou mwen. E m p ap ba w manti, m vrèman enterese avè w. Bon, mwen pa gen pwoblèm avèk tout sa w di yo. E m vrèman apresye sa lakay ou dèske ou pa kenbe l pou ou menm. Men ou konnen ke m ap viv ansanm avèk yon sè m, gen bagay mwen p ap ka fè, gen desizyon mwen p ap ka pran yo pou kont mwen. Bon, m prale kote l epitou m ap pale ansanm avè l, epitou m ap fè l konnen tout bagay. Apre sa, m ap ba w repons. Bon, m konprann sa w di a. Ou pa ka pran yon desizyon konsa paske w ap viv avèk sè w. Bon, m swete ke w panse a tout sa m di w la, bagay sa yo. Epi, m ap tann repons ou. Byen ok, se jan m di w la m ap panse pou ou, epi tou apre sa, nan yon pwochèn randevou, epi tou m ap di w sa. M pa swete sa m di w la antre nan zòrèy sa epi soti nan lòt la. Non, m pa kwè sa. M ap tann yon repons pozitif nan men w. Byen ok. Bon, kòm ou pa p rete, m ap al mete w deyò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ma chérie, m anfòm wi. Non, pitit, fatig ou konnen. Hum, Sa k pase w menm? M konnen w pa abitye rele m. Humm, se sa ou gen yon zen pou mwen. M te gentan konnen. Ban m zen, ban m zen pitit ban mwen. Humm. Kisa? Baby. Wi? M gon bagay pou m di w cheri. Wi? Ou ka remake ke vizaj mwen parèt yon ti jan tris. Wi, m wè sa wi cheri. Sa k pase w? Baby, ou konnen kote m ye a? So, m yon ti jan wont pou m di w sa. M ap pale, mete w alèz cheri, se madanm ou, mennaj ou ap pale. Mèt kay la mande m, mande m kote a. Non, non. W ap fè blag Wisna. Jan m konnen tifi sa Esther a. Humm la vérité li pa zanmi m sa ou konnen li pa zanmi m men m konn pale ansanm avèk li m toujou di l sa m toujou di l yo pa kite gason pou gason. So etan done ke m konnen w ap viv avèk ti sè w la la so m pa konnen kijan w ap jere sa pou mwen paske nan moman pa gen posiblite pou m ale pou m anfème yon lòt kay alò m pa konnen. Bon cheri. Premyèman mon amour, se vre ke nou ansanm. Wi, wi li non, non li pa tande, li pa tande, se vre, lòt, anhan, antouka m konnen w ap fete la paske li pa t janm zanmi w. Humm, bon non, ban m di w non pitit, ban m di w. E kounya sa l fè menm? Oh! Men cheri fòk mwen di w sa, premyeman nou poko marye, nou pa ka viv nan kay ansanm paske nou poko marye, epi dezyèmman sonje ke ti sè m nan ap viv nan kay la ansanm avèk mwen la, m pap ka mennen yon gason nan kay la paske lè m soti m pap konnen kòman ou pral viv avèk li nan kay la bagay sa yo a, sa fè m pap kapab mennen yon gason nan kay la paske ti sè m nan ap viv avè m. Cheri kite m di w yon bagay. Men! Wisla! Mesye yo toujou di w, yo di w je fanm chèch e la m wè fanm depase je chèch vre. La la m mande lòt la tounen koyo a. A rezon. A rezon si m te gason nan plas e mache m t ap mache sou li dlo m t ap voye sou li. Paske imajine w li pa t fè l anyen Wis, li pa t fè l anyen. M panse ke mwen menm avè w, nou gen bokou tan ansanm, e pa sa? Wi. M panse gen yon minimòm konfyans ou ka fè m avèk sè w. Sè w se sè m li ye. Men cheri, m pa, e pa se pa konfyans ke m pa fè w, bebe, men wa imajine w ke se yon ti fi li ye. Pou sèlman yon ti erè. Humm se sa. Humm se sa m konnen pitit. Ebyen ale non, ale non cheri, mari w vini al pran swen mari w. Fi ak gason bebe ou konnen se de bagay diferan, li menm se yon ti li menm se yon fi ou menm ou se yon gason. Baby se pa kesyon de li m son fi li son fi m son gason alò brèf m panse ke gon minimòm konfyans ou sipoze fè m pou tann dat nou ansanm dayè ou konn mantalite m ok. M ka eseye konprann ou di ke nou pa ka viv nan plas sa san ke nou pa marye, men se yon ka ki poze. Ou konprann? Gen kèk bagay, se sèl ou menm nan moman ki ka ede m. Wi, m konn sa bebe, men m pap kapab paske ou konnen ti sè m nan ansanm avè m cheri, li pap bon. Paske ou konnen sosyete a se pa sa y ap wè. Ou konprann? Paske se yon ti fi l ye, mwen menm lè m soti m al travay, m pap ka konnen sa k ap pase nan kay la. Baby, nou pa viv pou sosyete. Relasyon nou se nou menm ki konnen l. Nou konprann sa m di w la? Brèf, gen kèk ka ki poze fòk ou ka eseye konprann mwen. M konprann cheri. E ban m di w yon bagay, si w atenn ke mwen al jwenn posiblite sa m bezwen nan men w nan ka yon lòt, kijan w pral wè l? Ou pral trete m vakabon. Men tandiske m an nesesite kèk bagay. M konprann mon amour, men cheri fò w ka konprann mwen tou. Mete w nan plas paske se yon ti sè m, se ti sè m m p kapab genyen l la epi pou nan kay la tou sanske li p ap bon pou mwen. N a pale lòt ane, kòm e konsa oubyen lè w gen yon lòt zen pou mwen. Antouka sa byen fè m mal, pòte w byen cheri n ap pale. Hum sòti m pral sòti wi. Ok tchaw. Hum bye. Ok. Tifi sa, anfen, s on bwat pwoblèm. Kounye a n ap pran leson. E lè baba w pa la, w a wè jan papa te bon. Antouka, ban m santi papa, ban m leve m santi. Ou konprann? Bon, oke cheri, m konn sa m ap fè. M pral pale avèk ti sè m nan. Ou konnen, li nan kay la ansanm avèk mwen, fòk mwen pale avè l, fòk m mete l okouran. M ap fin pale ansanm avè l epi m ap ba w repons. Ya, m konn sa cheri, m konnen ke w renmen papi w anpil, w ap fè tout mwayen ki posib pou m pa ret nan lari. Ou deja konn sa. Konnen ke m renmen w anpil. M konn sa. Bon. Avan ou fè on zanmi konfyans, fòk ou reflechi. Avan ou livre w bay zanmi. M pa vle pou ou pa asepte, byen ke m konnen w ap asepte, men m doute kanmenm. E pandan m ap sot nan travay la jodi an, epi direktè travay la di mwen ke gen yon rankont pou m al fè pou yo, pou m al reprezante konpayi an aletranje. Men, brèf, mwen gen pou m al fè prè de 6 mwa deyò. 6 mwa? 6 mwa. Menm mwen lè yo te di m sa tou m te vrèman etone. Men aprè, m vin wè jan bagay yo ye, e travay n ap travay, sa yo mande a, nou oblije fè l. Etan done ke kouzen m nan li menm, se yon moun ke ou abitye, e se yon moun mwen menm tou, antanke kouzen m alèz avè l anpil, e m gentan vize li menm, tankou depi m ap fè deplasman an, m pral dèyè l epi m ap eksplike l tout bagay, epi pou l ka pase tan an la ansanm avèk ou, paske m pa ka di m pral kite w nan yon kay pou kont ou, e ou konnen li pa bon pou yon moun ap viv pou kò l nan yon kay, ou konn tout sa k ka pase, si yon bagay ta rive moun nan nan sware. Ou konn jan sa ye. Alò m pa konnen kijan w konprann sa, m pa konnen. Bon, se vre m wè w fè anpil tan deyò vre. Bon, ou konnen mwen menm ansanm avèk kouzin m nou pa gen pwoblèm, pa vre? Bon, kite l vini. Antoulèka pa gen pwoblèm, m pral sòti la. Ban m al prepare yon bagay deyò a m ka sòti tousuit. N a fin pale de sa pita. Ebyen oke, dakò cheri. Yo, Maxi, man. Sa k pase kouzen? Ou konnen kouzen m nan, man, an palan de Nèlo, misye gen yon vwayaj li pral fè la, man, misye pa wè lòt nèg pou l chwazi a, al ret a madanm li pou li, se mwen menm, man.